Lolo Promo Show, show ki pi cho nan moman an avèk Yesmela. Bon Joseph. E ou menm? Dashline. Ok bon, jodi a la ou gen Dashline devan w la, ou gen 3 minit pou konvenk li, ou kapab? Wi. Ou prè? M prè. Ann ale, pale pi fò. Bonjou Dashline. Bonjou. Ki kote w rete? Babyòl. M ta anvi konn lakay ou. Vrèman? Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Wi. Kilè ou panse sa? Kisa? Kilè ou ta vle sa? Si w ta fè l kounya jodi a, m t ap kontan. E vre? Wi. Men mwen, sanble lekòl w ap sòti? Wi. M pa gen pwoblèm pou sa non. Men, ou konnen w se yon bèl timoun. Mèsi. E, men, sèl sa m anvi di w, m ka, bon, jodi a m deside di w ki kote m konn wè w. Ki bò, bebe? A chak fwa m pral dòmi, m fè yon priyè, m mande God la pou m ta wè fiti mennaj mwen, e avan, e si mwen e vizaj sa m toujou wè. E vre? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Wi. Wouyy, m pa wè sa m ta di w non. Poukisa? Pou anyen, se jan w di bagay la. Kisa? Se jan w di bagay la chak fwa w al dòmi mande Bondye pou fiti mennaj ou. M oblije ri, m pa wè mo pou m di w ankò. Men, kòm granpapa m te toujou di m, lè ou fè yon rèv, fò w toujou swiv rèv la pou te ka reyalize l, e sa fè m vin di w sa pou m te ka reyalize l. Ti John, Ti John, lage kamera a! Vrèman? Wi. Ou anvi reyalize sa? Wi. Men mwen twò piti. Men lanmou pa kontwole sou laj. Exact le garçon! Se vre, se vre. Hein? M di w se vre. Men, sa w wè? M pa gen pwoblèm non, n ap ansanm. Ban m prèv. Ki fè w ta vle sa? La. Ebyen ok. Hein? Wi. M di w anben ok. Ban m prèv. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Vini, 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 vini. Ou koupe boule? Ok, ok, misye te rive sou cheri. Wi, rèd, rèd, rèd. E sa fè ri men se vrèman malere.